Guys, jodi a la nou pral pwofite wè yon lòt leson. Donk, jodi a la nou pral pale de anviwon 4 a 5 bagay ankò, opsyon nan Windows ki vrèman enpòtan. Alò, se bagay ki pi nesesè n ap fè. Ok, paske nou konnen deja se yon kou ki fèt pou moun ki poko konn anyen ditou. Ok, ou sipoze gen ase de konpetans la apre modil sa la pou kapab manye òdinatè a, pou fè lèzesansyèl sou li, ok. So sa ke nou pral wè jodi an la, nou pral wè kesyon de desktop and icons and taskbar, ok. Nou pral wè dark mode, nou pral wè notification, nou pral wè magnifier, etc. So, premye sa nou pral wè la, se desktop and taskbar la. Lè n ap pale de desktop nan taskbar la, se toujou menm opsyon taskbar la, sof ke n ap pral la, li menm sa ke li fè, se ke li mete opsyon desktop la ki vin pèmèt ke gen yon pakèt bagay ou ta sipoze al fè nan file manager, ou pa menm oblije ouvri li, ou kapab tou fè li depi apati de taskbar la. Èske nou konprann? Donk se sa ki m te kapab di ki bi prensipal la. Pou al ladan l, ou fè klik dwa, epi ou ale nan toolbar, epi ou chwazi desktop. Otomatikman, ou wè la nou chwazi li, n ap wè ke li montre nou de desktop ekri, ti siy sa la, etc. Bon, lè n tape la, ok, ann fèmen sa. Lè nou tape la, konsa, n ap wè li ban nou ansanm de bagay ki anndan file manager. Ok, men but li gen rapò tou avèk desktop, sèt. N ap gade youn nan premye bagay ke nou wè, li ban nou tout shortcut ki deja parèt la yo. Nou wè yo? Ok, shortcut sa yo parèt la. E nou kapab antre nan chak grenn sa yo. Nou wè li? Etc, etc. N antre nan library, n antre nan, nou wè li? Ou antre nan OneDrive tou, etc, etc. Donk, li ba w sa, sa yon sòt de quick access. Sa di yon aksè rapid avèk de seri de pwogram oubyen aplikasyon ke sa yo itilize pi souvan, etc. Ok, donk li vrèman enteresan. Depandamman de ou menm, sa ou prefere. Ou konn ta toujou kite ikon sa la, ok? Men menm dèfwa m konn kite l, dèfwa m konn retire l tou. Donk, vwala. Nou pral pale kounye a la de sa, ki se icons and taskbar. Sa di ikon nan taskbar la tou. Kijan sa ye li menm, ou fè toujou fè klik dwa, ou ale nan taskbar settings. Sa ke m vle nou wè se ke, men de seri de, men ki de ikon y ap pale. Ikon mikwo, Adobe Creative Cloud, Meet Now, tout sa yo, se de seri de bagay ou ka kontwole sa k pou la ak sa k pa dwe la, ok? Pou nou kapab fè sa, nou pral ale nan taskbar settings, kote nou menm te ale a, m ap tounen, m fè klik dwa, m al nan taskbar settings, epi mwen desann, mwen ale kote ki make select which icons appear on the taskbar, m tape sou li, epi lè m rive la, li di m konsa ke select which icons appear on the taskbar, sa di seleksyone ki ikon ki parèt nan taskbar la. Deja nou kapab wè ke m gen microphone nan la ki parèt, mwen gen Adobe Creative Cloud ki parèt la, e n ap gade la, pa vre? Nou gen Meet Now ki sanse parèt la, ok. Answit nou gen volume nan tou, volume nan ki sanse parèt la, pa vre? Answit nou gen network la ki parèt la, ki se yon bagay pou mwen ki trè krisal, m p ap janm retire li. Pèmèt mwen konekte avèk yon, fè yon koneksyon sou yon rezo trè vit, li tou la devan mwen. So, se sa. Answit, nou gen ansanm de sa k pa koche. Donk, nou kapab chwazi sa k pou parèt ak sa k pa parèt. Ann di ke w pa ta vle mikwo a parèt. Ou dekoche li, w ap wè ke otomatikman l pa la ankò. Ann di w pa ta vle Adobe Cloud, n ap wè l pa parèt. Ann di n pa ta vle Meet Now, n ap wè l pa parèt. Nou pa ta vle volume, n ap wè li pa parèt. Ann di n pa ta vle rezo tou, n ap wè l pa parèt. Men menm, m ap kite rezo, m ap kite volume, m p ap kite, m ap retire ni Meet Now ni Creative Cloud. Epi mwen pral eseye ranplase l avèk sa ki pi enteresan yo. Pa egzanp la, bon mwen la, m kapab mete, pa egzanp, Task Manager. Ok. Ok, m mete l la. Donk se sa yo m sanse mete la. Nou gen sa yo. Sa nou wè k pa parèt la yo la, sèt. Si m tape la, m ap wè l. Ok, Task Manager, kote l, kote l, kote l, talè. Ann gade mwen, èske m te, ok, Task Manager la, ok. Anfèt, li la, sèt, ann di ke nou ta di n ap retire desktop la, paske nou p ap twò itilize l nan sa, ann retire li. Ok, li pa parèt. Nou ka ta chwazi yon lòt bagay nou vle parèt la. Ann di n ap pran Skype. Menm lè nou pa parèt la, gen w ap wè parèt, gen k pa parèt. Task Manager a, rezon ki fè l pa parèt la, nou poko konnen sèt, men li ta dwe parèt, ok. Men nou p ap twò prete atansyon a sa. N ap wè Skype nou parèt la, byen ke nou p ap twò itilize Skype. So, ann retire li. Sa n te plis vle se Task Manager nou vle pou parèt. Epi kisa ankò? Kisa n te gen dwa vle ankò pou parèt la? Alò, m ap kite l osi senp ke sa, ok? Nou gen la Skype la, nou genyen, ann retire Skype, nou pa bezwen Skype. Nou dekoche Skype, nou kite Task Manager a. Men lè nou veye Task Manager a la, petèt aprè l ap parèt, oubyen petèt li gen dwa parèt nan pati sa yo. N ap wè gen anpil bagay mwen retire ki monte la a, ok? Sa se yon lòt fason. Ou gen dwa sa k parèt la yo tou, ou gen dwa deplase yo, ou voye yo anba tou, ok? Nou wè yo? Konsa tou ou gen dwa pran yo, ou voye yo anlè, ok? Èske nou wè l? Donk se konsa, vice versa. Donk se te pou ikon nan taskbar. Nou kapab jwe avèk e pati sa, ok? Nou pral wè yon lòt bagay kounya la ki se notification. Notification li menm pou n al ladan li, nan notification center nou ale la. Nou wè ti opsyon sa k la, nou tape sou li. Epi lè n rive la, nou tape nan manage notification. Sa pou n konnen se ke se tankou m ta di w se notification bar e yon telefòn Android oubyen yon iPhone kèlkonk. N ap wè nou gen yon ansanm de bagay nou kapab fè apati de bar de notification ki lè n desann li. Nou gen battery saver, koneksyon rezo, tout bagay sa yo, ok? Li varye de sistèm an sistèm. But pou n al nan settings lan, sa nou pral kontwole se ki aplikasyon k ap fè notifikasyon parèt nan ekran nou. Nou kapab kontwole sa. N ale nan manage notification. Epi lè nou sanse rive la, n ap wè tout sa ke nou kapab fè. Yo di konsa ke notification, get notification from apps and other senders, ok? Ou kapab di èske ou vle notifikasyon k ap soti nan lock screen, lè laptop ou sou ekran, ekran kòmsi ki lock, èske ou vle pou toujou resevwa notifikasyon? M panse l enteresan, n ap kite l. Show reminder, ou kapab seleksyone l oubyen deseleksyone li. Allow notification to play sounds. La ankò, se yon bagay ki m te kapab di ki fakiltatif ankò, si ou vle pou l jwe son ou pa. Ok. La tou, ou gen ansanm de aplikasyon tou, sa ke di konsa, get notification from these senders. Ou gen Microsoft Speech Recognition, nou gen wireless la, tankou si w konekte sou yon rezo entènèt la ki pa gen entènèt, oubyen si gen yon bagay pou fè ladan l, l ap monte, l ap ba w rezon ki fè ou fè tèl ou tèl bagay. Pa egzanp ankò, ou genyen la PowerPoint ou, gen de bagay w ap fè nan PowerPoint ki gen dwa ba w notifikasyon, l ap tou parèt nan zòn la e konsa. Nou konn wè notifikasyon sa nan Windows 10. Nou gen ankò News, nou gen Skype tou, lè w gen yon nouvo mesaj, Chrome, notifikasyon Chrome pou l parèt la, lè w aktive notifikasyon tankou YouTube yo, eksetera. Donk nou gen tou pou clock, tankou pou lè w gen alarm, w ap wè l parèt nan ti kare la konsa. M kapab eseye fè yon demonstrasyon avè nou avèk entènèt mwen. Pa egzanp, la, maten an la entènèt sa pa fin tèlman nòmal. Ann di ke la, m ap eseye konekte, epi li pa ta vle bagay, w ap wè gen yon notifikasyon ke l pral ban mwen la. Ann di m ta eseye konekte. Li gen yon notifikasyon l pral ban mwen, e m kapab kontwole sa. E sèl fason m ka kontwole li, se si m ta dezaktive notifikasyon pou wireless la. Si m dezaktive l, li p ap parèt ankò. Men si m aktive l, li va kloup, li parèt la. Ok? Tankou la la pou di, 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 w ap wè imedyatman ke pou yon rezon pou yon lòt la. Alò, l pa konn fè sa tout tan, men majorite fwa li toujou fè l. W ap wè ke notifikasyon pa l la. Ou wè kounye a l pa fè li. Ok. Pa fè l pou le moman. Ann di m ta eseye ankò la pou m plis m ka fè l parèt pou nou wè sa m ap di nou an. Ok. N ap kite l mache. W ap wè imedyatman ke pou yon rezon pou yon lòt la, l pa jwenn entènèt. Bon, li pa fè l la. Ok. Men sa k konn pase se ke li konn parèt la an ti kare. Ok. Donk, se sanse sa. Kisa ankò ke nou pral wè la? Jan m di nou an se ke nou kapab kontwole ki aplikasyon, ki pwogram ki pou ap pede monte notifikasyon nan ekran òdinatè, ki pou ap parèt la konsa, nan espas sa la a. Ok? Espas kote m fè siy ladan l lan. Ok? Alò se sa, nou pral wè yon lòt, yon lòt sijè ankò ki se Magnify, ki vrèman enpòtan pou moun defwa ki gen pwoblèm vizyèl, ok? Pou n al ladan li, nou prale dirèkteman nan settings, epi nou prale la, epi n ap tape magnify zoom level, et cetera. Ou antre anndan li la, l twouve w dirèkteman nan opsyon pou sa. Men sa ki enpòtan, se ke nou kapab chwazi kijan n vle pou ban n opsyon zoom nan. Si n aktive li, n ap wè la, premye opsyon k aktive a la se dark. Dark la li menm, w ap wè sou chak sa m pase souri an, opsyon an parèt anlè a la, pi zoome anlè a la, jan ke n ap gade a. Sou sa, wè li? A la, nou wè li, jan l parèt. Donk, ou menm si ki yon moun ou gen pwoblèm vizyèl, donk m panse opsyon sa ap enpòtan pou ou anpil. anpil, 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 ki se Magnifier. Ok, nou wè li la, ou gen pwoblèm vizyèl, ou pase sou a kote ou bezwen byen wè, epi l ap parèt anlè a la byen gwo pou ou. Men gon lòt jan ou kapab fè l parèt tou. Gen dark la, gen nenpòt 3 opsyon. Ou gen youn ki se full screen, lè m pase li la, wè li. Li ban m ekran an byen gwo la, ok. La ankò, si w gen pwoblèm vizyèl, sa ap ede w anpil, ok. Nou gen, e ou kapab ogmante nivo zoom nan, si se 200 pousan, 300 pousan, eksetera. Nou wè li. Vwala. Epi nou gen yon lòt opsyon, nou gen yon lòt opsyon ankò, m panse ki pi enteresan, ki se an lens lan. Lè n chwazi lens lan, li menm li pi enteresan, tankou se yon sòt de lens, nou pa, e kòm se yon sòt de loup ou gen nan men w, epi w ap pase l la konsa, epi pou sanse l kapab li sa w bezwen fè a. Chak gen use case pa yo, chak gen kote pou itilize l. Depandamman de sa w bezwen fè a, w ap kapab itilize ki magnifier key k ap bon pou ou. Epi yo chak tou, jan n ap gad la, yo sanse gen shortcut yo tou. Ok, nou pral sanse dezaktive li la. Ok, nou pral dezaktive l. Pou dezaktive magnifier, ou ale nan turn on magnifier, ou dekwoche li la. Konsa, epi bon li de bagay. Ou kapab chwazi jan w vle l parèt. Ou gen lens, ou gen full screen, ou gen dark. Ok. Answit ankò, gen shortcut yo la tou, jan n ap gad la. N ap wè la, chak opsyon pran gen shortcut li. Dark la gen shortcut li. Full screen nan gen shortcut li, lens nan gen shortcut li. Donk, si w gen pwoblèm vizyèl, opsyon sa ap itil ou anpil, ou ka antre ladan li, epi w aktive l. Men depi w fin konsa tou, depi w wè l fin konsa la tou, imedyatman w itilize shortcut la, l ap aktive l pou ou, pou w kapab fè sa pou w fè a, dakò? Nou kapab al nan pati sa tou, nou jwe avè li. M panse se yon pati ki trè enteresan, m di fòk m te wè l avè nou kanmenm, nan youn nan leson n ap gen pou nou wè, so nou fè li nan leson sa. Ok, donk, se ansanm sa yo ke nou sanse t ap gen pou nou wè jodi a. Sèt, leson sa pa si long ke sa, pa vre? Men kanmenm nou wè li se de bagay nou panse k ap itil nou. Men nou t ap bliye yon dènye grenn bagay ki se dark mode la. Ok, nou sote li. Donk dark mode la li menm nou prale nan display. Genyen l nan telefòn nou konnen l, genyen l nan iPhone, eksetera. Se sa kòmsi ki pèmèt ou, sitou le swa, ok, pou ou sanse jere liminozite telefòn nan yon ti jan pi byen toujou. Ok, lè w ale ladan l, ou ale la nan opsyon sa, Additional Display Settings. Epi lè w al la, yo di w konsa, nou kapab montre w li pi byen. Pou al ladan pi byen la, nou prale dirèkteman nan Display, ok. Pou l ban tout, m te kapab di, tout opsyon display yo, ok. N al la. Ann sot deyò nèt la, nou prale nan display, nan display settings, etc. Epi lè n rive anndan display, nou wè l la, nou prale kote ki make additional display settings, nou te al ladan set deja, men nou pral chache kote ki gen rapò avèk koulè yo. Ok, se plis ton koulè ke w ap sanse jwenn li. Ann verifye ansanm la. N ap chache, n ap tape color. Ok, nou ka pran nenpòt la nan koulè, paske l ap voye nou nan opsyon ki gen tout bagay sa yo, ok. Donk, lè n rive la, n ap wè ke nou nan pati ke n ale a, se, ou wè la, ou te ka al ladan l la tou. Ou fè l la, ou fè l nan personalize, epi li voye dirèkteman la, ok. Bon, vwala. Lè w rive la, ou kapab chwazi jan pou sa parèt. Ou wè la, l parèt light, sa vle di l parèt klè. Ou kapab chwazi sa w vle. Ou kapab chwazi gen fill, gen sketch, gen etsetera. But gen yon bagay ankò ki pi enteresan, se background nan. Ou ka chwazi koulè, etsetera. But lè w al la, nan pati koulè a, gen light la, gen dark, gen custom. Custom nan, ou pral di, bon, ok, e ou gen yon pakèt bann ti bagay ke w ap fè la, ok. Men, nou menm, pou pi senp pou nou, sa n ap fè, nou kapab chwazi light, ki se sa ke n ap itilize aktyèlman, oubyen nou chwazi dark mode, k ap parèt konsa. Ok, n ap tann li sanse fin seleksyone. N ap wè imedyatman li fin seleksyone la, li parèt trè enteresan, e n ap wè ke nenpòt kote n ale. Ok, li trè enteresan, sitou lè w ap itilize l le swa, ok. Donk, nou kapab toujou jwe avè li, li depan de nou. Ok, de kisa nou prefere, men kanmenm fò m te moutre nou gen posiblite pou nou tweak li, etsetera, ok. Donk, n ap tounen ankò. Epi nou pral retounen mete li nan light la, ok. Lajounen mwen renmen itilize light la, ok. N ap wè ke lè m seleksyone li pran menm yon 2 segonn konsa pou li aktive, ok. Donk, se sanse sa n t ap wè jodi an, e n espere ke ou te aprann.